Mwen se yon bon jènjan, wi. Gade mwen kounye a, m kòmanse konvenk moun, mesye. Mwen rive sou tifi a vre, mesye. M ba l pawòl, m ba l pawòl, m wè li ban m nimewo a vre. Mwen, jan l te di m nimewo a ankò. 3, 6, e 4, te gon 11 ladan tou. Bon, de tout fason, depi m rive, m pral bò Ti Bradis la, depi m rive bò Ti Bradis la, l ap ban m pale avè l sou rastap li a. Yo, resan sa k gen menm papa? M pa tande w non menn, ou nan blòk la, m pa janm tande w non, ou konnen Bradis la bezwen w menn. Oh, oh, Bradis sa k gen la menm? Oh, sa k gen? Gade, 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 sa k gen menm? Ah, ou konnen n ap bouje, m pa ba w manti, m konn gade brachèn nan. Oh, brachèn nan, yo di m ou jènjan anpil, brachèn nan, ou jènjan. E pa dyòlè, e pa blag monchè, m pa ba w manti. M t ap pale w patnè m la sou WhatsApp la la. Ok, bon, m pa ba w manti, gon nimewo ti dam, e pou ta mete sou telefòn ou an pou mwen. Pou m ta fè yon ti pale avè l sou rasta pou a, pase ou ta ban m. Kòman rasta m la brachèn? A ben ok, m pa konnen. M pa nan bagay modèn. N ale. Ban m ba w nimewo a. L gen 2. 2. Li kòmanse pa 1. 3 avan. 3, 2. M p ap di fò pou si gen moun la nan raje. Yo di raje men zòrèy sa k la nan. Yo ka pran fi a nan men w wi. Ok, mete l, mete l. Ok. Li mete l wi. Wè l moute? Ban m fè yon ti pale avè l. Ok, pale avè l. Ok. Ban m bay pou. Ok, ou mèt pale la. Ekri fi la fè ton, ale la. Ok, bye bye. Alo cheri, se ti bwachèn Levenkè k ap pale avè w sou telefòn ti Bwadis. M pa ba w manti cheri, depi lè w wè m te rankontre w la, m pa ba w manti cheri, menm dòmi m pa dòmi. Tout dòmi pou m dòmi nèt se ou m wè nan rèv mwen. Bebe m panse avè w anpil, silvouplè, si w ta panse avè m konsa konnen n ap fè madanm a mouche. Pase m pa ba w manti, serye serye m renmen w anpil bebe. Eh! Ok. M pa ba w manti, si m pa rete sa, l ka. Non, la crazy la. Wè m byen pale, sa w panse? Ou byen pale, ou jènjan, wi. Eh wi, m kòmanse gen bon pawòl wi. Mwen gwo deyò, e sa fè w gen fòm konsa wi? Ah, ou konnen monchè. Bon gen bon monchè, papa m wè la, e 13 pye wi l gen nan yon sèl ti kote nan yon ti zòn tè. Woy! Lòt tè yo. Ka jwenn mango sa, m ap manje l, m ka di w. Ok. Wè si se mango fil? Ok. Si se mango fil, m ap manje 20 maten, 20 a midi, 20 aswè, m ap manje 30 mango pa jou, konsa m ap manje 1800 mango pa mwa wi. Ou wè si se ta mango blan oubyen mango fransik? Ok. M ap manje 10 maten. Ok. M ap manje 10 aprè midi. Ok. M ap manje 10 aswa, m ap manje 900 mango pou mwa wi. M manje anpil mango wi. E tifi w te konn di m nan, li pa konn parèt sou ou lè sa yo? Non, li pa, madanm mwen pa vin, non, eskize m di madanm. Mennaj mwen pa vin jis la non. Ok, ou te ka di madanm, paske kounye a la, ou wè depi moun yo renmen yo tou madanm. Oh, li pa vin lakay mwen. Lè sa w te tande m di pa m nan, l ap tou madanm mwen an wi. Ay, depi moun yo renmen kounye a yo tou madanm. Tèt chaje. Mezanmi, e kounye a la, m tou ba la, ou pa gen la tou. Oh, m gen kèk mango anndan la. Ou gen kèk? Oh, m gwo bon ti valè. Ebyen, ann al wè non. Ann al wè non. Ou pa wè bwachèn? Wi, nou gen bagay nan men nou, Bwadis. Anpil bagay. Ann al fè travay pou yo non. Ok. Men, se jan manzè ap tèks mwen la, men, fò m ta fini avan m antre lakay la paske m p ap ka ekri lè manman m la non, fò m ta fin tèks la, men, manzè ap pouse m mesaj la wi. Bonjour. Bonjour, ça va? Ça va. Silvouplè kay mennaj mwen an prale a men m pa twò konn kay li non, kay ti Bradis m bezwen ale silvouplè. Ti Bradis? Avan tou, kòman w rele silvouplè? Mwen rele Aprilin. Aprilin. Mwen se Jack. Silvouplè, m ka gen nimewo w paske petèt si w ta anfriye nan wout la pou m ka ba ou l. Pou m ka rele w epi pou m ka di w ki kote pou fè. Mwen m pa gen telefòn non. Ou pa gen telefòn? Non. Yon bèl timoun tankou w yo ki dwa ap mache san telefòn? M pa vle. Waw, epi m vle bò sa wi. Merci. Talè. E w ap jis fè la. W ap fè wout la la. Si w pa jwenn li la, w ap fè antre sa la epi w ap jwenn li. M panse nan zòn sa w ap jwenn li. Ou mèt fè antre sa la w ap jwenn li. Si w pa jwenn li nan antre sa, fè konsa w ap jwenn li. Dakò. Merci. Sè, manzè sou kou mesye. Genlè si m te ba l telefòn nan li t ap pran l tou. Gade kote l manke pran telefòn nan nan men m mesye. Shit! Ti bwachèn! Mango a fini mesye. Ah, on sèl ti grenn nan trete men. Mango a fini mwen tou raple. Kòman ou te ka manje l tou pouri a wi? Ah, pa di sa monchè. Ah, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se, li kòmanse fini vre. Bon, kounye a la, ban m di w yon bagay, Bradis la. Lè w chita ou e 3 ka ou manje. Mwen se 1 ka ou fè m manje paske ou ban m ti sa k pi Kòman 1 ka wè? Bon, e ti sa k pi miniskil yo ban mwen. Kounye a la, si madanm ou ta fè yon ti bagay la, sa w ta fè? Ou pa menm bwose maten, Brahèn, pa fè mirak fèt non, Brahèn. M pa menm bwose a, frekan frekan papa. Ou konn kot joumou pase l antre nan bwa dlo? Bagay la. Cheri. Oh! Ma, kòman ou fè rive la? Apa w bege? Anben, chita, chita non cheri, santi mango. Wi, chita. Wi, santi mango. Cheri. Nou t ap frape kèk mango la. Nou, wi. Cheri. Nou t ap frape kèk mango. Valè mango zanmi m nan manje cheri. Ebyen, yon ti kochon m ye. Sa vle sa. Konsa l pale, Ti Bwadis. Ah, ok, ok, wi. Se sou mwen, se sou mwen ou wè, ou wè, ou wè. Wè, manje anpil mango, cheri. Wi, manje anpil mango. Ban m di w pawòl. Cheri, kòm, eskize m wi si m di menaj ou a cheri. Pa fè m bagay, pa fè m derespektan sa. Si m di l cheri, sa pa pwoblèm. Sa pa pwoblèm. M konn di manman m cheri, m konn di ti sè m cheri. Dakò. An n di w pawòl. Kòm m konn se menaj ou, se pou li ou t ap toujou pran. Men ban m di w yon bagay. Se yon konkou mwen avè Bwadis la nou t ap fè. Bon pawòl, bon pawòl, an favè w, an favè w, an favè w. E zanmi m monchè. Yon konkou nou t ap fè. An favè w monchè. Yon konkou nou t ap fè. M pa ba w manti. Nou chak t ap manyen menm fòs mango. Jan w wè sa a la, mwen wè rezi pa m yo devan m nan, se lè l wè pa l yo ap twò piti. Di verite wi. Ah bon verite mwen. Lè l wè pa l yo pa kout pou li, tout po pa l yo tout anndan vant.